Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gad videyo an, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade l, m ap di w bonswa. Avan videyo an menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti pòz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl lan, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo. E mèsi a ou menm k ap gad videyo sa, k p ap soti sou li san ke w pa like li. E si w pa t abòne ak chanèl lan, sa w ap tann? Pandan w pou fè sa. M ap deplase, m ap retounen back. Mes chéritures, kijan nou ye? M tounen back. Timoun, m santi m etranj pou m filme yon videyo. M pa konnen sa k fè sa. Tèlman m pa poste lontan. Ok? So m te fin di m pa t ap filme l. An aprè m di, you know what? Why not? Ban m filme l. So, si w sou chanèl la lontan, ou ka konnen 22 out se fèt Pepe. So, jodi an la, se 21 out. So, Alix ap travay, epi Telly pwego. Ane pase lè konsa, mwen ak Pepe te nan vacation. Nou t ap byen pase, but kounya, farin nan pa vin nan menm sak. So, kanmenm, li pa t mande m twòp, ane pase nou tout te ap travay. So, e konsa l toujou fèt. Lè fèt mwen, m di Pepe m vle 10, l ap ban mwen l. E lè fèt li tou l di m sa l vle, mwen m ap ba li. So, ane sa l pa t ban m twòp bil. Li te jis mande m pou m te achte yon coffee maker pou li. Si nou konnen tou, nou ka konnen ni mwen ni Alix nou bwè kafe anpil. So, li te bezwen yon nouvo coffee maker avèk tenis. So, m achte l pou li, but ou konprann. On fèt ret on fèt. So, jodi a la m pral soti, m pral fè cheve m, m pral fè men m, m pral fè pye m, epi m pral bay fè yon ti cake pou li. Li p ap konnen mwen book yon otèl. Demen si Dye vle, m ap mennen l nan restoran. Nou pral manje. An aprè, nou pral dòmi nan otèl la. Ou konprann? Paske li travay 7 jou sou 7. Li merite, li merite sa, li merite sa. Ou trete nèg la byen. De jan l trete w, konprann? So yes guys. So ret branche aktyèlman. Premye stop m ap fè, m pral fè men an, m pral fè pye a. Dezyèm stop la, m pral fè gato a. Twazyèm stop la, m pral fè cheve a. M espere tout sa m te vle fè pou jounen an, m fè yo. Ok, ret branche. M nan wout. Mwen nan wout, m ap mache pou m ale nan nail salon nan avan. So, m ta dwe fè sa pi bonè. Si gen nan nou k ap gade Instagram mwen, nou ka konnen m te fè yon nwit mwen pa dòmi. M pa janm dòmi. Dòmi pa t ka pran mwen, t ap plede panse a manje. Lè m vin dòmi, m te ka dòmi nan 6 è di maten. So, sa ki koz m pa eta. Timoun, nou pa wè la sanble kòmsi Ayiti. Lè w pase nan mache Ayiti, ou jwenn tout bagay. Ou jwenn tout bagay, tout ti bagay tou atè a nan lari a. Piman, bwatann. Se moun sa k fè depi m soti m gen zizirit la. Mezanmi, men lam nan timoun. Men lam mwen t anvi manje a. So, m a gentan achte lam nan. Woy. Men loulou m bouke. M bouke pou m mouri la. M ap priye Bondye pou tout sa m te vle fè yo gentan fèt jodi an. M fè tout nèt. M fè pye m. Lè m fin fè pye m, m fè men m, m a fè cake lan, epi m a fè cheve m. M te di m t ap met perik. But lè m gade, vo mye m penyen tèt mwen alonj pou kèlke jou. Mwen sot ap frape mabwa yo. kriye w, ou vle m sèvi w mouchwa. Ou vle m konseye w, koz t'es perdu, tu veux faire un choix. Ah, ah, ou bon moral, bon zanmi, men m vle. Ok, mes amours, so aktyèlman la li fè 5 è. So lè m rive kote m al penyen an, gen twòp moun. So mwen oblije tounen back demen si Dye vle. So nan tout sa m te bezwen fè yo, men m fèt, zong yo fèt, pye m fèt, m gen chans bay fè gato a pou m al pick up li demen si Dye vle. But tèt la pa gen chans penyen. So m ka toujou al penyen demen maten byen bonè. M ka gentan vin penyen depi 9 è. M ap vin fè cheve a. So pou kounya m grangou. Wout manje ale cheri. Kounya m ap chèche kote m ka jwenn manje pou m manje. M vrèman, vrèman grangou. So m pral achte yon ti bagay pou m manje nan lari a, just like that. M t ap pase yon kote ki gen mizik. So jan m t ap di nou an, m pral chèche yon bagay pou m manje kounya pandan m nan wout lan. And then, lè m rive lakay m pral kwit bannann ak pwason sale. Ok? So yes guys, ret branche. Loulou, se kounya m konprann lè manman m di, lè m ap bougonnen sou li, l ap rache po bouch mwen. Kounya m konprann. Mezanmi, menm yon pye m pa ka leve la, ti pa, ti pa, pa dat nou konnen m la. M fè inèdtan m poko rive. So, m achte manje an jan m te di nou an. But m pa t menm gen chans manje l nan lari a. So, m ap manje l lakay lan. Lè m fin manje nan pita pou m al fè bannann nan. So, m ap kontinye rès vlog lan lè m al fè cheve a. So, nou poko ap fin wè vlog la. An mòd moun yo la pran ti moman pou nou. Mwen la demen maten. So, demen maten m al fè cheve a. Ok. Gade gwo bout madanm nan atè a. Oh, menm lonbraj an m gwo. E sa k te rete a. Oudoudoudoou. Wè depi wè chichi se men yo, se konsa yo rete. Girl, ananata. Ay, nan jou yo m ap gen pitit ki pral nan studio avè m, ou konprann? Talè a menm pa rele m pa t ka pale tèlman m grangou. Mwen afich mwen fè. Ya vre? Oh, good morning, mes loulous. Ok, so kounya mwen nan lari an. Oh, ekleraj la dèyè do m nan enèvan. So, m prale fè cheve an kounya. Avan, m poko manje maten an. M pral achte manje pou m manje, m ap mete nan valiz mwen, and then pou m ka al penyen. Aktyèlman la fè 9 è di maten, ok? So, jan m te di nou an, m ap kontinye ansanm avèk vlog lan. So, n ap wè. Yes, jodi an, definitivman jodi an, se fèt Pipi. Mon pipi chéri, mon pipi d'amour. Lavi sa p ap di w. M ap gade yon flashback yè swa. M chonje 2 ans de cela, m pa t ap travay. I mean, m t ap travay, but sa m t ap fè a, it was nothing pou m te take care tèt mwen, so and so. So, m chonje sèl sa m te ka bay Pepe, se te yon cake avèk m te ka kwit manje. Se yon bagay manman m ban m mèt di. Se yon ti baton Moyiz manman m ban m pou m viv tout kote m pase. Kwit manje, m ka kwit manje. Si m kwit yon moso manje, m kwit yon moso manje. So, m fè li, e annapre, nou chita, matant li te la, kouzen l te la, frè l te la, epi nou koupe kek la antre nou, epi nou manje ti kek la, nou manje ti gratine a, nou bwè ti byè, nou bay sa yo. Epi nan pita anvan Pepe al dòmi, epi l di m, li ta swete pou nou selebre plizyè birthday ansanm konsa. Epi, men ni jounen jodi a. Dèfwa, ti small bagay ou konn fè pou yon moun, li konn reprezante anpil bagay ou konn pa menm rann kont menm. So, bay tout bagay yon moun ba ou valè. Kit li gwo, kit li gwo, kit li piti, whatever jan li ye a. Bay tout bagay valè. Ok? Ret branche paske ekleraj sa nèvan. Birthday to you. Happy birthday to you. 2, 3, are you 4, 5, 8, 9, 10, 11 12 13, 14, okay. 20, 21. 21. Blow it, blow it. Blow it. Yeah! Ah, no. We ain't got no bottles to pop. We don't pop no bottles. Yeah, is the liquor store still open? Anybody wanna go to the liquor store? Li bon. Li bon. Eh, men pou order. You gotta eat the first slice. Yeah. I'm eat the first slice. Let me continue. No, I gotta put a shirt on. I don't like being. Ben, li pa yon pwoblèm, ok? Nou pral nan pisin, li pa yon pwoblèm. So, kounya nou gentan rive nan otèl la, nou gentan rive nan otèl la, di tout moun ki di w bòn fèt yo mèsi. Di mèsi. Moun ki di m bòn fèt yo mèsi anpil. M respekte sa, ou konprann? Ou mèt ale. Kounya, bèl ti gason, wi. Yo gen, kòman DJ a rele? DJ Kale? Non, non se Alex, pa DJ Kale. Non, moun yo gen DJ Kale. Kale oubyen Kale? Khalid, m pa konn. Khalid? Yeah. So mwen m gen Alix, nou pa wè? Bèl ti bab. Pa plis kenbe m bebe, mezanmi. Take a look. Ou sèvi? So nou sot achte manje. Talè la nou pral pase pou nou koupe ti kek lan. Ok. So Pepe kouche la. Pepe ap byen manje. An aprè, nou pral vin koupe kek nou. Ok men loulou, so kounya li fè lè pou mwen ka ale, pou nou ale nan restoran nou pral manje. So se konsa ke mwen abiye, m gon ti dress sou mwen trè senp. Happy birthday. Manje kounya. E pwoblèm nan, M gentan fin vlog wi kounya. Fèmen vlog la. Lè nou rive lakay nou. So, mes amours, nou rantre. Imajine nou, mwen santi m ta kriye, m pa wè Se kè m k ap manje. Se lavi.